Kesyon m tande yo, m tande moun yo ap di yo legliz Shalom fèmen paske pastè a gen plizyè fidèl k ansent pou li, n ap tounen n ap priye pou pastè a, n ap retire demon k sou pastè a pou legliz la reouvè. Paske si se yon espri Jezabèl ki posede l ki fè l ap gwòs fidèl, ke nou priye pou li pou l retire demon an. Tankou pastè ki fè kadejak la. Kòman l rele ankò a? Pastè Amel Lafleur. Fò m fè yon priyè pou misye pou l pa pran prizon paske m pa vle pastè yo al nan prizon. Men l tèlman pouse kò l fè gwo gòj. W a kòmsi se yon moun k ap sèvi levanjil tout bon vre jan l ap pale w a kòmsi l fran. Epi plezi l se fè kadejak sou pitit fi moun. Fò m priye pou li pou m pa kite l al nan prizon. Ou konprann? Fò m fè yon priyè espesyal pou pastè Amel Lafleur. Paske m pa ta renmen, m renmen tande Amel. Dayè lakay mwen, radyo m se radyo Amel, televizyon m se televizyon Amel, m renmen tande Amel. Amel gen levanjil. E pa, lè m di levanjil, Amel gen pawòl. Men Amel pa kretyen. Amel gen pawòl, e fò m priye pou li pou m fè l aksepte Kris, pou l pa fè kadejak ankò. Fò m priye pou li, m pran m met ajenou la, m lonje men sou li, m retire demon k ap fè l kenbe pitit fi moun fè kadejak la. Pou m retire move espri sa sou pastè amèn. Mwen kontan wè tout moun. Gon grenn bagay pou nou fè mwen fè mesaj sa pase. Voye di pastè Amel Lafleur pou l vini pou m priye pou li paske m fon move rèv pou li. M fon rèv pou misye. Vye rèv.